Mwen menm, sèvitè nou. Nou genyen doktè Jean Charles, o non de Pitit Desalin. Pitit Desalin. Nou genyen doktè Schiller, o non de Tèt Ansanm. Nou genyen depite Hugues Célestin, Tèt Ansanm. Nou genyen pwofesè Augustin de Tèt Ansanm, Manès Louis de Tèt Ansanm, senatè Kelly Bastien, Tèt Ansanm, senatè Sorel Hyacinthe, DIRPOD, Marie Denise Claude, DIRPOD, e Douje, hein, Bawon Douje, nèg Gonayiv, o non de Tèt Ansanm. Maten an, lopozisyon pliryèl, sitou 2 gwo regwoupman sa yo, DIRPOL e Tèt Ansanm, ap prezante konferans de près sa a pou nou di non a sa k pase yè aprèmidi a. Non a arestasyon ilegal, abitrè de yon manm nan lopozisyon ki se senatè Nenel Cassy. Li te 3 zè 30 pandan mwen Latibonit, Mèt André Michel te rele m, li di m ke yo arete senatè Nenel Cassy. Mwen di mwen pa konprann, kibò yo arete l la? Li di m yo arete l nan komisarya Miragwàn. Mwen di l poukisa y arete l? Li di m senatè, yo arete l paske komisè gouvènman an fèk antre nan biwo komisè depatmantal lapolis la e li di, Senatè Nenel, mwen arete w, mwen arete w d'ordre du président de la République. E mwen di, Mèt André, ou avoka, kote gen enfraksyon sa soti? Prezidan pa gen dwa arete moun. Anpil bwi, anpil bwi. E m pa tande kominikasyon koupe. M eseye, e lè m rejwenn Mèt André Michel, li di m ke y ap oblije arete l tou paske pa gen sa, se de l'arbitraire. E depi lè sa a kominikasyon an koupe, mwen pa t ka repale avè l ankò. E n te pwofite imedyatman enfòme tout zanmi ki nan lopozisyon, ki nan DIRPOL, ki nan Tèt Ansanm, e yo tout te reyaji imedyatman san teni kont de pwoblèm. Yo tout te reyaji e nou felisite Radyo Kiskeya, Madam Liliane Pierre Paul sitou ki te resevwa tout manm nan lopozisyon pou te kondane sa k pase a, pou di non a diktati sa a k ap enplemante nan peyi a. Nou te egalman fè kontak nan DIRPOD. Nou pwofite remèsye tout près la tou, alò espesyalman Madam Liliane Pierre Paul, men tout près la, RCH 2000, trè byen, e tout lòt radyo ki te mobilize sou kesyon an. E n ap di se tout près la ki te mobilize. E nou te fè kontak egalman tou avèk anbasadè ki nan caricom, ki nan OEA. Nou te enfòme yo e yo te reyaji rapidman. Men yo te di nou, yo te di nou ke gouvènman an te enfòme yo ke se poutèt zam, se poutèt machin, alò ke nou konnen se pa sa. Nou konnen se pa sa. Nou konnen pa t gen enfraksyon. Yo t ap eseye fè bagay pase. Yo t ap eseye prepare nòt. Men se pa t sa. Se te vyolasyon dwa. Yon vyolasyon fragrant de dwa ke depi 1986 anpil jenerasyon te batay pou n te ka la. E lè nou gade, nou wè tout moun ki nan prizon, prizonye politik, nou wè masak ki fèt nan peyi a, nou wè wo komisè Nasyonzini an, li di ke dwa de lòm ap vyole an Ayiti e gouvènman an e ajan daplikasyon yo, y ap vyole dwa de lòm. E se poutèt sa nou di ke jodi a, o nivo entènasyonal, yo rekonèt ke dwa de lòm ap vyole e an Ayiti, nou oblije met tèt ansanm. E se poutèt sa, opozisyon an, li fè tèt ansanm jodi a pou di non a labitrè, non a diktati, non a tout vyolasyon sa yo. E se poutèt sa, se ansanm ke n ap rive e opozisyon an, li te depase tout bagay pou ke jodi a, yo kondane sa k pase a e yo di ke mobilizasyon manch long pou yo respekte dat konstitisyonèl la ki se 7 fevriye 2021. Yo pale e nou di ke senatè Beauplan pral kontinye o non de Tèt Ansanm. Depi anvan 1804, yo te bay leson. Yo prepare gwo kongrè ki te pral fèt Bwa Kayiman an 1791, 13, 14 dawout. Fanm, gason, nou prepare lagè lendepandans. Fanm ak gason, nou pa t gade koulè n. Nou te mete tèt nou ansanm pou nou te ranfòse lame endijèn nan ki te pral mennen gè liberasyon nasyonal la pou te akouche sou batay Vètyè ki te pral fè nou endepandan premye janvye 1804. Apre lendepandans, nou fè anpil gwo koze. Nou òganize nou nan tout rejyon peyi a pou peyizan, pou tout moun k ap soufri kole tèt yo ansanm. Nan lokipasyon amerikèn, nou kole tèt nou ansanm pou nou di bòt fere, nou p ap pran sa nan men yo. Nan peryòd ki pi sonb nan istwa nou, anpil gason, anpil fanm, yo defye pouvwa diktatoryal yo. Dènye bagay ki fèt, 7 fevriye 1986, nou kole tèt nou ansanm pou nou voye ale rejim sanginè diktatè Duvalier yo. Jodi a, pa gen okenn moun ki pran pouvwa isit ki pral konnen yo ka tounen avèk rejim bout di kote manman, papa, jenn gason, jenn fanm, timoun pou yo kontinye ap kriye. Sa k ap pase, sa k pase yè, sa ki pase anpil moman depi gouvènans PHTK bannann nan, se siyal klè pou tabli laperèz, pou tout moun rantre, rantre pou yo pè, e si yo pè, yo kapab mete an plas sa yo vle mete a. Se ra se ta. Ayisyen, Ayisyèn, nou toujou montre ke nou pi entèlijan ke tout kòwonpi, ke tout moun ki vle tabli rejim bout di nan peyi Dayiti. Yè, san ke pa t genyen okenn mobilizasyon planifye, popilasyon nan 10 depatman jewografik peyi a, yo fè 2 aktivite pou te soutni non sèlman demokrasi, men pou te soutni eta de dwa ke yo reve a, pou te soutni rejim koupe fache ke yo vle mete kanpe a apre 7 fevriye 2021. Lè y ap pale de tranzisyon koupe fache, tranzisyon koupe fache pa ka fèt nan arestasyon ilegal. Kòm arestasyon ilegal ap fèt nan peyi a, nou te voye siyal klè. Jovenel, avan 7 fevriye 2021, ou pa gen anyen w ap fè la k ap fè nou pè. Nou pa te pè, nou pa janm pè. Senatè Nenel Cassy, ki reprezante yon figi ekstraòdinè nan konba pèp ayisyen an, Mèt Jeanty Manis, yon bann militan ke nou pa bezwen site non yo, ki pran bal, ke yo arete, yon bann moun ki nan prizon jounen jodi a, si nou pa t fè sa maten an, nou t ap manke a devwa nou kòm patriyòt. Si tèt ansanm DIRPOD, opozisyon tout fòs konfondi, nou pa t reyini la maten an pou nou te di popilasyon, pou nou te di pèp ayisyen, n ap travay ansanm pou moun pa di nou pa prepare 7 fevriye 2021. N ap travay ansanm pou nou soumèt a apresyasyon pèp ayisyen an nan jou k ap vini yo la pwopozisyon final de sortie de crise. Sa se tòkèt la sa. Chay la dèyè. Chay la se antann nou sur les opérateurs de la transition. Jounen jodi a, konferans de près n ap bay la, se di n ap di pèp ayisyen an, pa okipe moun k ap vin ak pawòl, moun opozisyon divize, moun opozisyon pa ka kole tèt yo ansanm. Pa gen divizyon nan mitan nou sou pouse do Jovenel Moïse. Nou tout nou dakò, 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse p ap la. Pèp la ap pran pouvwa 7 fevriye 2021 pou nou rantre nan tranzisyon koupe fache. Pou sa fèt, non sèlman nan nivo direksyon opozisyon yo, kit se Tèt Ansanm, DIRPOD, n ap prepare nou sur le plan administratif pou nou ranpli vid la. Pandan n ap akonpaye pèp la depi jodi a nan tout aktivite mobilizasyon pou nou rive nan 7 fevriye 2021. Mobilizasyon sou tout fòm, san pran souf, bò katye lakay ou. Pa kite zenglendo vin kidnape w avan 7 fevriye 2021. Nou fèt pou nou fini ak kidnaping, monte barikad toupatou kote ANI ap rasanble pou yo vin vyole dwa nou, kote komisè gouvènman ap deplase pou vin fè arestasyon ilegal. Polis nasyonal la, ou s on enstitisyon, pa kite moun pran tèt ou pou w ap simen men bonbòn gaz ke polis nasyonal oubyen G9 an fanmi gang Jovenel Moïse yo ap pimpe sou manifestan ki ap revandike on sèl dwa, dwa pou yo viv nan lapè, dwa pou yo viv nan sekirite, dwa pou yo jwenn travay, dwa pou yo rantre peyi a nan tranzisyon koupe fache pou nou mete an plas, pou nou fè mizanplas konferans nasyonal souvrèn, tankou doktè Thurnebdel P te ka di, pou nou fè pwosè krim finansye, krim dwa komen. Donk, nou konnen gen anpil vòl ki fèt nan peyi Dayiti. Nou pa kapab fè ekonomi pou nou pa fè mizanplas pou tout pwosè sa yo. Lopozisyon pliryèl, nou reyini la pou nou di pèp ayisyen an, mobilizasyon san pran souf pou pa gen yon lòt Nenel Cassy, pou pa gen lòt militan ke yo arete, jis nou rive 7 fevriye 2021 pou n dechouke Jovenel Moïse. Mèsi. Ki deja te kòmanse presize li lòske pouvwa an plas la te kòmanse pa ede gang òganize l e federe l poutèt yo te kontwole katye popilè yo e fè ke mobilizasyon pa t posib. Fas a menas ki te kòmanse presize yo, lòske pa dekrè, pouvwa an plas lan mete an plas Ajans Nasyonal Entèlijans pou kontwole aktivite dirijan nan opozisyon e fè ke klima de lapèrèz lan blayi pi plis pou bloke tout travay de mobilizasyon ki t ap prepare pou reprann ekspresyon de refi popilasyon an jeneral pa rapò a mòd gouvènans peyi a. Fas a tout menas sa yo, se tout sosyete an ki te dwe mete l debou ansanm. E se dabò aktè politik yo ki te dwe devan bay siyal. Sa k pase yè nan Miragwàn nan, kote sou enstriksyon prezidan repiblik lan komisè gouvènman an arete senatè Nenel Cassy ki te ale nan komisarya a pou te mande poukisa y arete militan ki te al patisipe nan manifestasyon a, dabò ke tab konsètasyon lelit la te avize lapolis avèk pakou ki t ap fèt e ke yo te dakò e ke kounye la a yo pwosede arestasyon yo sou baz manti e kounye la a senatè a t al mande pou libere yo e ke sou enstriksyon prezidan repiblik la komisè la arete l, sa vin kreye deklik lan, momentum lan pou ke aktè politik yo dabò mete yo ansanm e eksprime konjwentman ansanm ekspresyon de refi yo pa rapò a volonte sa pou mete diktati an plas nan peyi an. Pou dir ke Jamè, jamè, jamè sa p ap fèt ankò. Dotan plis ke aprè 30 an, se yon nouvo jenerasyon ki la a. Yon jenerasyon ki konn sa sa vle di libète asosyasyon, libète reyinyon, libète lapawòl, e ki pou okenn rezon, pou okenn sakrifis, p ap aksepte ke okenn pouvwa, ni jodi a ni demen, remete yo an kesyon. E nan sans sa, aktè politik yo, sa ki deja regwoupe yo dan de estrikti politik pi laj, e lòt ki pa prezan sou tab lan, men ki, yè, te eksprime refi yo e volonte pou ke pou yo konbat sèt volonte de poze diktati nan peyi an, reyini maten an ansanm pou di non a gouvènman an, ou rive nan bout lan, e dezòmè se tout sosyete a, rès sosyete sivil lan ki avèk politik yo pral ansanm travay pou ke 7 fevriye 2021, jan konstitisyon an di l, jan dekrè elektoral lan te presize l sou manda eli yo, pou ke li respekte, e 7 fevriye 2021, apati dojodwi, dwe vin sèt reyalite ke nou tout nou angaje n pou nou reyalize. Mèsi.